Mesye, koupe èd li, mesye. Bye bye, mon pote. N ap jere sa. Nan fen. Nan fen mwa. Fen mwa, baz. Forward, my nigga. Forward, my nigga. Say less. Cheri doudou, se zanmi. Monchè, sa k regle menm? Se dèyè kòb ou vini, di ou vin dèyè kòb Ti. Ou pa bezwen konn kòman m ye, sa k regle, bagay konsa pa enterese w menm. Bon nèg sa yo menm, m pa konprann yo menm. Mwen depi lè m fin gen lajan n ap fè stil sou mwen, n ap monte vit sou mwen. Nou genlè bliye mesye. Bon n monte vit sou ou rantre la. Oh. Menm sone m ap sone la nou pa ka leve vin ouvè pòt la, se di m rantre. An sa vle di m milyonè, m pral leve al ouvè pòt pou yon ti sanzave ki pa gon goud nan bounda l. Yon ti malere bounda chire. Ou dwòl anpil menn. Ki pa chalè nou gen lajan. Fè sa n vle. Fè sa n vle. Lanmè nan lanmè nou vle la navige mesye. Brèf, ban m di w menn. Pale cho. E m pa vin pale avè w la papa. Konnen ti fanm lan m te ban nou an menn. Ou ban nou anpil wi. Lè konsa fò w nimewote yo. Èske se nimewo 1, nimewo 2, nimewo 3? Èske w sonje sa m te pote ki te gen gwo mouda? Kòmsi sa. Sa w te resi pote ki te bon an? Pou dat map ban nou fanm, kounya nan wap vin dim sa e lòt e lòt e lòt e lòt ti fanm klè m te pote a, wot tay la. M wè kiyès, m wè pale. Yeah. So manzè map diw la menn, sa gen gwo mouda menn. Mesye, mwen m di nou sa, m pale nou, nou pa vle tande sa m di nou an. A sa lè n pran nan tranp la vin di oh e move nèg m ye, m pat prevni nou. Men nou fin pale avè w deja menn. Bon m di w menn, e fò n elimine manzè menn. Bon, sa vle di menn. Ya pase menn, ou konnen jan m fonksyone mwen ajans pa m lan, jan l ye, se pote fanm lan, nan kòb ki bay la, m gen 30 pousan. Ou konnen mwen menm konsa m brase, e ajans mwen e konsa l ye. Nòmalman, se konsa l te ye tou, se te toujou ye dè l depa. Manzè blo m. Manzè pa vle banm nan kòb la menn. Men ki rapò sa gen avèk nou? Sa se bagay biznis pa w menn. Se sa vle sa vle m ba la vola ou sipoze pa di la manzè ankò menn map pot lòt pou nou. Non monchè pa Map pot lòt moun lou pou nou. M gen dezè de fanm la telefòn yo pa la baz m kite telefòn nan machin mwen. M gen dezè de fanm la piti. Bagay nòmal nèt wi menn. Sa vle di ou gen yon konpayi telefòn, m ale ou vann mwen yon telefòn. Paske kòmsi m ta di w, ou menm ou pa gen kòmsi deal avèk menm konpa, sa nou di si se Blackberry, Motorola, ou pa gen deal avè yo epi kounye a la, poutèt sa mwen menm pou m jete telefòn mwen an? Non bro. Monchè. N ap still fonksyone a manzè. Kit ou revoke l ou pa. N ap fonksyone avè l. Baz, se mwen k pote yon moun pou ou, m di w mwen m p ap deal a moun nan ankò, ou menm tou ou pa sipoze deal a moun nan menn. Ou vle nou elimine manzè? Elimine manzè menn. Fen mwa. Sa ou toujou ap pase moun nan kaka fen mwa, fen mwa, fen mwa. Fen mwa, fen mwa. Yo elimine manzè depi kounya pa deal avè l depi jodi a la m ap annik fin ale la pa deal avè l. Fen mwa. Ou pale kaka menn, m ka pi serye pase w menn. Kote m ka menn? Misye anndan wè la kote nou. Ka pi serye Nan chanm li an. Ah men men sou teyat ou kote m tande yon kesyon fen mwa, fen mwa. Misye pa menm ka ban m on goud non, l ap pale m de tan m pa gen pou li, de atansyon, de afeksyon, de sesi, de sela. On vye nèg ou ansanm avè l, ou reziyen w ansanm avè l. Si pou nèg sa voye m al nan stidyo pou l ban m on bagay, fòk li rele matant li pou matant li voye on 50 dola pou li, malgre sa l ap pran ladan l. Men nèg. Kòman? Lè w wè avni w nan moun sa, ou wè l gen volonte e kòb li pa genyen menn. Avni? Kot avni an? Avni a kisa? Enben l pral fè, sa l pral, enben l pral ban m on komès li mete m chita devan l, epi sa se avni an? Chichi, pran tèt ou tande. Kisa? Kounya, kisa k fè w ap pale konsa la menm? Sa l fè yo pa bon? Non, non, sa l ap ban mwen yo pa sifi. E, li tèlman frekan, ou konn sa l di m? Oh, fen mwa pou m vin dòmi avè l, li gen sipriz pou mwen. Yo MK. Antre non baz. Oh, bon m gentan tande w ap di m antre. Bon m di w menn. Woze la menn. Woze wi frè m. Tout bagay anfòm wi. Tèt frèt tout bagay tèt frèt. Aprè ti match ou wi. Bon bagay yo. E sa ye. E bòs ou ye. W ap fonksyone. Ah, ki bòs sa frè m? Sa k gen menm? E bon m di w. Ou pa devan? M wè misye devan, m pale a misye. Kounya la misye, m pale yon bagay a misye, misye dakò. Ah, ok. Kounya m vin kote w tou. Konprann pou ka di m si w dakò tou, paske misye gentan dakò. Ah, pa gen pwoblèm non. Wi, kounya la menn, sa w konnen menn. E Men mesye, e frè nou m ye mesye. Wi men bon e frè nou. Oh, e frè nou m ye mesye, m pa kite n tonbe nan zen non papa. Wi, wi, wi. Wi men, tifi a m t ap di nou an menn. E tifi ki gwo a, kòmsi sa k plen an. Ti fanm ou te pote a? Lè, ok, ou sonje jou lè m te vin m te tou ret jwe game lan? An mwen kilè monchè. Pase m te di, te di m ap pran l. Pase a te gentan pran lòt la, m te di ti fanm nan m ap pran l. Lè m te ba w 300 dola, yon bagay konsa. Non, w te ban m 200, aswè te met youn nan senti l, m te pran l fè 300. A ben 300 kanmenm monchè, sa k gen menm. E. Ou sonje w te vin dènyèman avèk yon sijè m te gentan pale de sa. Nou te klè sou bagay sa, m pa konn si se de sa w vin pale ankò. Non, sa w konnen men. Sa k pase? Nou te klè vre wi. Men e frè m nou ye mesye m pa ka ban nou manti. Konprann epi si m konnen si m konnen vwazinaj di y ap vin boule lakay nou m sipoze prevni nou sa. M dakò. Wi menn e. Vin dwat, vin dwat bro. Hein? Vin dwat, m gen bagay m ap jere menn. Vin dwat menn. Mesye fò n pa di la manzè mesye. Sa manzè gen? Si m di nou sa manzè, manzè e moun ki fonksyone ak gang. Ou te pale de sa monchè, se de sa w vin pale monchè, m pap tounen sou desizyon. Tande menn, manzè gon ti pwoblèm anndan, pa anndan bòbòt li. Ou te di m sa deja. Men mesye ban m di n tou. Ou konnen mwen menm ajans mwen jan ajans mwen fonksyone. Wi, ou gen 30 pousan sou yo. E m pou to fanm, bagay tonbe m gen 30 pousan. Manzè blo m. Manzè blo? Men sa pa twò enterese nou non men manzè blo gen ki rapò l gen avè nou menm. Oh. Bagay sa bagay pou jere a manzè bro. MK, e mwen k poto fanm ba ou, ou te konn fanm? M pa prese konn bagay konsa, fanm nan blo men se bagay pou jere a manzè. Pa fonksyone a manzè ankò monchè, manzè ap blo tou monchè. Non men si w pa vle fonksyone avè l men. Bon si mwen manzè konnen m depi dat sa li blo men ou menm. N ap toujou fonksyone avè l bro. Mesye n ap mouri mesye, tèt mwen twò di mesye. Ou konnen pa gen moun ki vin ret sou tè a bro, sa w ap bay la menm. Mesye pa fonksyone a mwen, mwen menm m gentan met manzè atè. Non men sa w ap di a la. Bagay manzè blo, manzè pa banm 30 pousan m, manzè kanpe an bòs sou mwen, ou konprann, manzè sesi, manzè sela, manzè drama l ap banm. N ap toujou fonksyone avè l. N ap toujou fonksyone avè l. Men mesye fon jan, elimine manzè mesye. Fen mwa bro, n ap jere sa. Elimine l fen mwa. Oh. Kòman fen mwa menn? E fen mwa n ap ka jere sa ou di elimine l, e pa sa w di la? Mesye m pa konprann nou non nan kay la mesye. Ou di a Nou pa senp non mesye. Kòman nou pa senp non? Ou di m fen mwa, Arab di m fen mwa. E nou poko pale, e nou poko pale, a vle di m annik fèk sot kot Arab la m vin kote w poko kwaze Arab. Kòman? M pa konnen men e sa m di w e fen mwa w ap ka jere sa menm. Tèt frèt bro, fen mwa. Ok. Alright. Fen mwa? Fen mwa. M pap kore w non papa. Ki mele m? M pap kore w fake. Ki mele m bro? Ah, ou te dwe dakò men. Bon m dakò m di w fen mwa m ap ede w. Bon Chichi vye ou menm je nèg ap fè w sipriz ou pa pran sa de bra ouvè. Enben pitit son vye milyonè m bezwen. M pa ka vye pou m pran vye. M wè timoun e ti bèt. M santi m ta mete l ajenou m kale l m kale l m di pran men w. Pran men w gade chache fanm ki merite w. Li menm, ou konnen l ap rele yon matant, yon tonton, pou voye lajan pou li. Tankou milyonè sa yo, ou konn kòman yo fè fè kòb yo? Sa pa regade m oh. Ban m di w, moun nan di w fen mwa. Se pa vòlè, y ap mare w avè yo tou, nenpòt lè y ap mare w avè yo. Monchè, m toujou mache sou bon pye m. Depi w wè y ap mare la, m ap sove. Lè sa W ap sove? Non, yo p ap mare m. Kòman y ap mare m nan? Y ap mare m konn sòti avè l. W ap manje kòb, ou pa konn kòman kòb la fè fèt. Sa pa twò enterese m cheri doudou. M pral dòmi a milyonè fen mwa, m ap leve milyonè tou. E lè wè map dòmi se konsa. E rèv ou? Manmi reveye w. Manmi reveye w. Madan bagay nèg la, lap vin pran gwo souf li a nan boul figi m la, son w gout la. Kounya e ti malere a, wap pral pran ti sipriz lan. M pa bezwen, m pa twò enterese. Ou pa enterese Chichi? Si w vle map pase w li. M pa An pasan, kote, kote, kote bòs ou tap ban mwen an tou? Yo. M tap di w sa men. Wè ou fake. E m ka dakò. E fake ou yo menm. E m ka dakò. Oh. Mwen m di w sa, e ou fake. M ka e real guy li ye wi. E m ka dakò. Li pa danse kola manzè ankò non. Dimitri. Grenn bagay m konnen, e m ka di w fen mwa. Kòman fen mwa menm? Sa m te di w se sa m ka di w. Banm di nou bagay. Nou kòmsi nou konn pran ti lang, kòmsi fè ti lanmou nou an kay lang la pase M sa w di m lan la e lè MK di m tou wi menn. Banm di w yon bagay menn, si w konn pran a gason sa ka rive, sa ka toujou, jan w renmen lajan la ou pap pa nan bo gason. W ap pran lang a gason, men m ap fè w konn sa, MK e ti frè m li ye. Sa di m konn se byen. Ok. Ban m di w yon bagay men. Yo. M pale avè w monchè, men m pa ka pale, non men. Mwen pale men, m ap tande w, e sèl mwen k ap tande w men. Gen lòt biznis m ap jere men. Kounya, w ap tande? Mwen pale frè m. Pandan m ap di w sa la men, e, ou konnen lè m t ap jwe a la, semèn nan la, kounya kòb ou te ban m lan, e kounya la, ou konprann sa m di w la wi menn? M poko konprann anyen, ou poko di anyen non jiskaprezan. W ap pale ou pa di anyen. Wi, pandan ou te fin ban m kòb la. Yeah. Kounya ou konnen m gen ti fanm mwen k ap viv Ayiti. Kounya la menn, ou konnen Ayiti se yon peyi tèt chaje bagay sa yo. Kounya la pandan ou fin ban m kòb la. Yeah. Tande m non monchè, m ap pale avè w menn. Zòrèy mwen k ap tande w zanmi. Wi menn, kounya yo kidnape manzè Ayiti. Kounya kòb la ou te ban mwen an la, kounya la m oblije ale nan Western menn, m voye li. Ou peye kidnapin nan online? Non, m voye l kòmsi pou yo kontribiye. Ou konnen chak fanmi ap bay sa yo genyen, bay sa yo menn. Ou bay ti pa w la. Kounya la menn, wi menn. M pa konnen kòman tout bagay te ka jere la, ou met patnè w an valè. Dayè bòs ou ye, mwen m konn sa. Wè la nou menm, wè nou menm, met sa ou bay pase nou menm e bòs nou ye. E bòs nou ye, nou gentan pran yon bòs wè, bay lwil poul. Bòs nou ye mesye. Kòmsi men e janm di w lan menm. DVJ. M sispèk si m masisi m tap pran w deja menn pou lajan menn. Ou renmen kòb twòp menn. Kounya la baz banm di w menn. Patnè w m ye map pale avè w kounya w ap fwase m menn. Non men w paka konsa menn. A chak fwa kòmsi m etidye w byen menn, m konprann ou wi menn. Yow, chak lè w bezwen kòb menn, ou vin a yon istwa. Gade la, ou wè ou reflechi, ou di e, èske w konprann? Ou poko menm di m w ap mande m si m konprann. Jiska tèlman kòmsi w ap chèche yon manti pou ban m menn. Baz, e pa vre menn. Kòmsi w panse m ka ba w manti menn? Baz, m pa konn sa w ap fè. Ban m yon goud la baz. Oh, Arab. Arab le millionnaire. Yeah. Arab le millionnaire. Ah monchè, oh, kenbe eskanp bòs ou monchè, oh, e bòs ou ye, gad pye bay ou sou, e bòs ou ye monchè, kenbe eskanp bòs ou monchè, oh. Sa k genyen menm? Bòs pa konn pa gen kach? Non monchè, milyonè, kòman ou pa gen kòb la menn? Men sa w fè, w pase kat? Vin nan machin kat ou. Kounya la Arab nan kaka w ap pase m? Si w pran kat ok. Non. Ah misye ap lonje men l pou l pran l vre. Oh m te ka toujou al nan yon ATM monchè. Ban m kòd la menm. Se dwòl menn. M pa gen kach papa. Mwen m di w sa. M ap toujou ka di w sa. MK pi bòs pase w. Ou pa avan yè la m annik parèt la premye moun ki lonje kòb ban mwen MK. Aprè sa lonje kòb ban mwen ankò. MK pi bòs pase w ou pa bòs. Tcheke MK. Ou pa bòs ou menm. Tcheke. M pral blaze w. Tcheke MK. Wè li m pral blaze w. M pral fè MK blaze w. Tcheke MK. Ou pa bòs. M ap toujou wè ou menm. Ou son bòs tè atè. Bon, grenn bagay m ap fè w konnen, avan m te Arab le millionnaire, m te Arab le génie. M li tout bagay. Ki bò w te Arab le génie? Ou pa bòs. M pral tcheke MK la, MK pral fè w wont la, w ap tande. Lage pye w. Oh, jan w t ap pale de bòs la, m panse w pa, jan w t ap pale la, ou t ap fè moral mwen la, m panse w pa t sou bòs la ankò. M konnen mwen nou tou cheri. Antouka bòs la m di w m gentan di w m ap jere bagay yo pou w fò w ban m yon ti pasyans paske nèg la e fò m al dòmi ansanm avè l anvan nan m pral nan Airbnb m pral byen pase apresa. Poukisa w pa tou ban m bòs lan na tou al ansanm? Oh! Pou m tou al avè w pou w bezwen redwi nan lajan m? Si m al avè w kòb la ap vin mwens wi paske fòk yo ba ou. Ebyen yon sèl kòb yo genyen, chak pa gen kòb pa yo? M pa konnen cheri lè m fin jere bras pa m nan ma tcheke si w tande konnen tèt mwen anvan tout bagay. Ale bebe m ale cheri. Selfish baz. Sak pase ou gentan fin gad match lan la wi. Tout bagay ready. Kounye a ou ka banm respè a. Oh fòm baw respè a monchè. E patnè m ou ye monchè. Sa w gen ankò la? Sa e patnè m ou ye menn. Sa w gen ankò la? Wi menn. E yon pwoblèm m gen la menn. Pwoblèm? Ki pwoblèm li ye la? Mwen m di w sa, mwen m toujou wè depi lontan, depi lè bagay yo potko bon, e ou menm ki te bòs. Kòmsi may ou, ou te ka potko gen nan men w. Menm may ou e may bòs li te ye. Ou konprann? A di kounye a w fin gen nan men w la tout bagay, ou konprann, update nèt. Vini dwat menn, vini dwat. Wi menn. Monchè yon kidnaping menn yo fè sou ti fanm sou e m t ap di w m gen Ayiti an menn. Kounya la menn kòb ki te nan menm nou te banm lan oblije li menm te voye ale menn pou yo te kontribiye pou yo te jere sa kounya la menn m pa konnen kòman te ka jere sa e omwen menn m te ka gon bagay. DJ banm di w bagay menn. Kòmsi m ap swiv langaj ou, wè m pran sanm gade w k ap pale menn. Kòmsi m santi depi w gen yon pwoblèm, ou vin kote nou. Non monchè, oh, pa fè sa monchè, oh non, oh, w ap ban m djòma monchè, ban m di w, oh, ou pa konnen m konn annik ban nou baz la jis pou m ban nou blag mesye. Ou wè m plede di w vini dwat, w ap pase chimen kwochi. Non monchè, pa fè sa, m pa nèg, non, m pa nèg konsa menn. Ou konprann, m pa nèg konsa. M se nèg kòmsi ok, nèg la e patnè m li ye, sa ka rive m tcheke w, m ba w baz, ou konprann nou pale. Men kòmsi. M pa gen yon goud la menm. M pa gen yon goud la. Kòmsi ban m di w menn. Milyonè ou pa yon kòb menn. Ou pran 4? Ou pran 4? Gad yon kaka mesye.